Sa k gen la? Ah, James. Oh, e mwen wi, baz. Sa k ap fèt? Poze wi. Oh, kote w pral la bout sak diri sa? Ah, se pa mwen baz, sot achte ti diri la. Yo di m ou pran fanm nan men. Fanm Jeff la. Fanm nan la, baz. Manti. Ah. Li pa voye sa, nèg. Ah, mwen fè l. Sa ka mete nèg. Fanm nan ale, baz. Fanm nan ale, wi. Kòman bagay yo ye? Enben nou la, wi. Monchè, depi bagay la fin pase, m pa janm wè ankò, non. Monchè, nou la, ou konnen. Fò nou tounen moute sou asansè ankò, wi. M pa moute ankò, baz. Li bon, monchè, yon bon ti bagay li ye. Non, m ta moute sou li, mare pou li ta mare m, baz. Ou wè menm polis pa ka vin fè m moute sou bagay la. Kounya la, ti diri m sot achte la, baz, m pa distrè. Enben, yon bagay konsa li ye, fò fè l, wi. Monchè, fanm nan ale, baz. Monchè, m pa gen anyen a fanm nan, baz. Pale, n ap pale a fanm nan ale, men pwoblèm ki vin arive, l ap tounen. L ap tounen, m espere l ap tounen kanmenm paske fanm nan, lè l vini, l te vin ak yon sèl kilòt. Mwen, m achte de kilòt bay fanm nan. Oh, li gen anpil, monchè. M achte de kilòt, kounye a fanm nan. Li gen twa kounye a, wi. Li gen twa. Men lè l ale, pwoblèm ki vin arive fanm nan, li bliye kilòt yo pou kòl. Oh, l ap tounen. Fò li tounen vin dèyè yo. L ap tounen, l ap tounen vin dèyè. L ap tounen kounye a la, baz. Se pa vre, se li m ap veye la. Monchè, yo di m Jeff fon kòb nan bòlèt. Pa sa y ap di, baz. Wi. Baz, kòman n ap fè pou nou pran yon bagay nan kòb sa, baz? Monchè, talè. Ou konn misye se nèg ki renmen fanm. N ap fè, n ap abiye yon fanm an, yon gason an masisi pou n al pran yon ti kòb sou misye. Baz, jan misye renmen fanm, se yon bagay nou pran sou misye konsa, n ap pran yon ti kòb sou misye, baz. Kote w prale, w ap fè taksi, lage m anba non. A byen, moute non, nou prale. Mete sak la la. Wè, mete l, mete l pa dèyè. Ok, non, moute devan, papa, moute devan. Moute devan. Moute devan. Non, papa, e pa la, frè, pa devan, ouvè pòt la. Moute devan, monchè. Non, monchè, ouvè pòt la. Ah, lòt bò moute. Wi, ouvè pòt la, pa lòt bò. Monchè, konbyen tan w ap fè la, wi? Ann ale, monte bolo. Pase senti a. Ok. Kiyès sa? Jeff! Antre non nèg! Oh, sa gen gwo baran. Poze. Oh, ki mirak ou tcheke m la nèg? Monchè, fon Chita non. Kote w la, nou konnen. Sa fè kèk tan la nou pa pale men fò m tcheke w di m kòman bagay yo ye men. Monchè nèg, monchè m byen kontan w vin la menn. Monchè m gon sèl pwoblèm la patizan menn. Sa k pase menm? M gon pwoblèm ki rive m nan travay la brother menn, m goumen nan travay la menn yo voye m ale menn. Nan travay ou te ye a? Wi menn. Kyèt, enben kòman, kisa k te pase menm? Monchè yon patnè menn misye ap anmède m di misye rete men misye pa vle rete. Monchè m fout misye yon kout pwen patnè misye tonbe de pye baz. Yeah man. Monchè pandan se tan m ap di w sa papa. M te gon dosye pou ou papa. Monchè m gon bèl ti nana la patnè. Manzè anfòm. On ti fanm wi. Wouch! Manzè anfòm anpil brother. A 100 pèso ou pase. 100 pèso? Rapid vit. Men mete m sou kou monchè. Aprè m rele manzè pou ou monchè. Mete m sou kou men. M rele manzè pou ou. M rele manzè la anba tèt frèt wi papa. Ou te gen bagay sa men ou pa janm rele m. Bon ou konnen patnè m ou menm toujou mete w sou kou men. Mete m sou kou patnè, mete m sou kou. Alo? Alo? Anfòm baz? Yeah, anfòm, anfòm. Monchè bon m di w yon bagay, monchè m bezwen w fò w rive sou mwen kounya la wi, m gon dosye pou ou la, bagay nòmal. Vin sou, m ap vin sou, m ap vin, m ap vin sou, m ap vin sou. Dakò. Bon, lè bras la fèt, sa m pral mete la mesye? Mete sa. Mete, mwen. Mwen di m te gentan fè m prete rad, m te gentan prete rad sa yo la, bon, kaka, fè kòb. Pa fasil, baz. Y ap vini? Y ap vini, y ap vini. M di a 100 pèso, bagay sa. 100 pèso nòmal, bagay nòmal. Men baz, fò mete bon prensip si w pa ba l sèvis. Li pap, l ap, l ap, l ap bezwen w ba l kòb, plis kòb wi papa. Kòmsi fò m frape manzè byen. Fò w frape manzè byen papa. Bagay nòmal. Men manzè pa zizi baz. Manzè pa zizi baz. Manzè pa zizi. Bon bagay. Men ou pa di m menn èske ki nasyonalite manzè menn? Monchè manzè pa ayisyèn non. Se yon kolonbyèn manzè ye. Men li pale ti kreyòl li nòmal. Ah bon depi l pale kreyòl paske ou konnen espanyòl la m pa ba lang sa. Egzat. Monchè an bourik. Tou anni. Rapid vit. M pral galope manzè monchè. Rapid vit. Kroup kroup. Kiyès sa? Kiyès sa? Antre non baz. Oh. Zanmi. Zanmi ka ou fre baz. Ah ou konn ou konn kòman bagay yo ye baz. Lè m te vin nan lòt frè a pa t fre konsa. E vre? Non, mwen pa la pi fre. Ok. Zanmi, bonswa. Sa k ap fèt? Bonswa mesye. Bonswa madam. E Cassandra. E Cassandra. Oh Cassandra, m kontan wè w Cassandra. E ou menm kòman ou ye? Mwen rele Jeff. Anchante Jeff. Anchante Cassandra. Men mwen pitit, hey! Monchè, ou konnen m pa mete w sou kou, m gon dosye pou ou la, bagay nòmal. Nan ki pisin m ta prale la, bro. E vre? Mwen n ap tou lage nan pisin nan ansanm. Bon, m gentan bay pisin nan, paske nan pisin m ta prale, ou rele m di m pa ka kite, depi se ou menm ki rele m, se ansyen kliyan, m pa ka kite bagay ou. Ok. Ale wi, eskize m wi. Wi, kounya la m di ke m pa ka kite, m pa ka kite randevou pase ankè, m di fò m vini. Ok, pa gen pwoblèm. Non, ebyen, Jeff, Cassandra la, aranje w, fè tout bagay yo. Kay pou nou. Men gon ti pwoblèm wi la, m pa gen kapòt. E vre? Ou pa gen, Cassandra? Bon, m gen kapòt men m pa konnen, si w pa gen kapòt konnen. M pa konnen, ou te di pri a. Oblije achte. Ou te di pri a de. Wi, 200 pèsòn. Wi, men se biznis m ap fè. Non, pa gen pwoblèm. An m mete yon ti bagay sou kò m la paske m pa t mache avèk kapòt. An, pa gen pwoblèm non. Ou genyen? Non, m Bon, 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 gade. Konbyen ke w ap fè, mesye? De. Ok. Antou, de kapòt. Ou mèt tou kenbe sa. Kenbe sa nan men. Men yo pa ekspire, yo. Non, bagay la mwen mesye, m te ka fè pitit mwen pa ekspire. Ou ka mesye, mesye son mesye ki fè kòm la, se pa moun pa m la, se pa moun konsa nou ye. Men mwen, Degaje w, brother. Yo, an bourik. Kote chanm ki chanm pa w la, sa? Kay pou nou. Mèt antre la? Antre. Tann mwen, tann mwen non cheri, tann mwen. Mwen antre. Ou kite valiz ou. Kay la fre la, m te vini an pa t konsa non. Gen bagay, cheri. Ah, konnen, m ap fè efò. Depi kounye a ou kòmanse pran tout kabann nan avans. Se pa non cheri. Ah. Se te non, pa rete non mesye, degaje wi. Genlè avan ou vin la ou pa t fè ti mekòp. M pa fè mekòp pou pa ba, paske m sèlman benyen, pa egzanp, jan m rele m sèlman benyen, epi m bay. Ou pa fè ti mekòp ou? Mwen pa mwen sa. Papa! Matthew, papa. Kote bon mwen yo deyò a cheri, kapòt yo la. Ok. Mesye, m pa konnen si mesye a pale avè w, w ap peye m wi, w ap peye m avan, avan m kòmanse. Non, lè nou fini m ap peye w. Non, m pa fonksyone konsa. M pa fonksyone. Gade sa moun yo fè anndan la baz. Si madanm mwen jwenn mwen anndan la avèk moun sa yo la, m peri. Non, ben la, cheri, men, men, men. Mwen menm, mwen menm, mwen menm sa. Mwen pa pran falèz mwen m ale mesye. Si w pa ka Non, ou pa bezwen. Men w ap peye m kòb mwen, w ap peye m kòb mwen, m pa fonksyone konsa. Ou genlè vin la tou sou sa, bagay sa yo. Ou vin la tou sou sa. Mesye, m pa fonksyone konsa non. Si w ap peye m kòb mwen, peye m kòb mwen, m fonksyone avè w. Men èske ou fè zonyon byen bagay sa yo pou ta jere m yon bon ti zonyon? Ou vle zonyon? Wi, m vle zonyon. Oh, se kòb ou pou wè to cheri, depi ou vle zonyon, m ap ba w zonyon. Cheri, talè genlè vin. Baz, monchè, fò w degaje w papa. Paske ou konn sa e chanm madanm mwen li ye. Si madanm mwen vin jwenn mwen la avè w la, m peri. Ok, ok. M mouri plat. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap degaje m. Cheri, pa gen pwoblèm. Ou di fòk m peye w avan. Wi, m ap peye, m ap ba w zonyon wi. Depi w vle zonyon, m ap ba w zonyon. M fè tout bagay ba w, sèvis m ap ba w cheri. Depi w vle zonyon, w ap jwenn zonyon la wi. Men kòb la cheri. M peye w cash, fò w jere m, jere m zonyon an byen, tout bagay nòmal mi. Men fò w fè ti mekòp avan, men miwa la degaje w, paske w konn James di m e madanm li ka vini, sa e chanm madanm li degaje w. Ou vini rapid wi, mwen menm m pa fè w vini, bon m pa fè w vini rapid wi. E te m al chache zonyon an pou ou. Ok. Degaje w cheri, degaje w. E gade non, m pa jwenn zonyon an non mesye, se pwavon m jwenn. E pa zonyon sa yo m te mande w non. Ki zonyon ou te di m? Ki fòm sa James sa ban m la? Zonyon, zonyon ou konnen. Sa mesye sa di m la? Ou vin di m zonyon, m al chache zonyon m pa jwenn, m vin a pwavon pou mesye. Se pwavon ki tounen zonyon. Genlè m ap fè w ban m kòb mwen. E pa zonyon sa yo. Ki kòb mwen jwenn la? Li mèt ale di m pou mesye. Mesye si w pa fonksyone di m al fè wout mwen tande. Ou pa cheri oh. Bon ou vin la pou jere. Men kach non w pa genyen. Kòm m sou mouvman la m pa ka nan met kach men. Ou mande m zonyon. Ok m al chèche zonyon m pa jwenn li m jwenn pwavon m ba w pwavon mesye. Bon sa m pral fè a sa. Ki zonyon w mande ki zonyon w bezwen. Zonyon ou konnen fi yo fè pou gason an e li m bezwen. Mesye bay sa wap di yo mesye mwen bay sa m pa ka ladan m ale tande. Mesye ou pa ka vin la pou vin fonksyone avè m bagay sa yo pou vye konsa bon m deja tou sou sa la. Mesye se ou menm se ou menm. Ah ou pa sou fonksyone cheri jan e pat konsa James te di m. Se ou menm. James te di m lè w vin la wap jere m tout bagay. Mwen depi wè se James ki rele m pou yon bagay m deja prè se ou menm. Ok fon ti chita fon ti chita. Se ou menm mwen deja prè ou menm. Fon ti tann mwen la kounya wap vin. Yo James, bagay yo kòmanse mal pase la. Ey, sa k pase, sa k pase? Ou fini menn? Non, m poko, m poko non menn. Oh! Sèk sa, brother. Onzè, onzè, onzè poko pi ap jere m la, men. Sa k pase, pa eksplike m. Monchè, men, m mande manzè yon ti zonyon la, men. Manzè al pran yon de twa pye pwa ou pot ban mwen. Yo, brother, ou anraje, mèt la. Ou pa ka al mande fanm nan fè zonyon konsa, mèt la, monchè. Fò kòmanse anvan. Ou anraje, mèt la. Pa tout moun ki dakò fè bagay sa, zanmi. Monchè, manzè konnen bagay la, yon bagay byen rapid li ye men manzè pa sipoze ap fè m pale twòp tou monchè. Ebyen kisa pou m ta fè pou ou la? Yo, fòk ou ta fè yon fason antre anndan epi pou ta fè, pou ta desann rad, retire rad sou manzè, kounya pou ta fè l kouche, pou fè m kouche sou manzè. An bon ok baz, m pral pale avè l, ou konn tout sa m di manzè e baz mwen li ye, tout sa m di l. Jere m monchè, paske tout sa m di manzè li pa dakò, manzè zizi menn. An bon ok, relax, m pral pale avè l. Jere m baz, jere m. Ok. Jere m, e vre, jere m, ou pa antre? Sa k gen la? Sa m tande la? Sa m tande la? Sa k pase? Mesye a gentan ap mande m zonyon granmaten an jen. Ey, tande, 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 tande. Ou konnen m pa sèvi w konsa. Tande, tande, tande m byen baz. Ou konnen m te fè yon plan pou m pran kòb sou misye. Ou jije, ou pa fanm, e masisi ou ye. Kaka ou ye baz. Tande sa m di w, kounya fè yon fason, konbyen kòb ou gentan pran sou li? Monchè m gentan gen 300 nan men m la. Tande egzakteman nou fè kòb la. Kounya aranje w ba l yon batchat. M ap fè misye yon batchat baz. Tèt kale, tèt kale pran kòb la sou li. Rapid vit. M ap voye misye pote l. M ap voye misye pote l. Misye pale batchat la baz, m pa konn non. Nou fè kòb la deja, nou fè kòb la. Wè, wè, wè cheri, James sot pale avè m la. Pa vin fè m fè kòve la. Sitou madanm James pral fini, chanm lan deja pa pou ou, pa pou m. Rilas mesye, rilas tande, rilas. James pa wè James pale avè m la, si mwen m pa janm wè mwen menm lè m bay sèvis pou m bay sèvis mwen nòmal. Wè, mwen menm m gentan sou sa la cheri, fò n fè rapid. M te gentan di w kòman tout bagay ye, m konnen se bakchat m premye bò. Non, batchat non, batchat non. Ou fèk pral ba ansanm avè m, ou mèt ban m yon ti pran kabann. Non mesye. Ou konnen deke dezyèm fwa w a ban m batchat. Kèt mesye, mwen wè si m konnen m pa vin la, m panse James di w tout, ou wè premye fonksyonè mwen se konsa m fè, bakchat. Bakchat li ye cheri. M fèk pral nan ba avè w cheri, ou pa ka di m bakchat. Ebyen se de w ap fè mesye, lòt la m ap jere w, m ap jere w lòt la. Bakchat, a mesye pou sa la, m te mal jere monchè. Kounye a men fanm lan di m men e li k pou konnen ki pòz la bon mwen ye, mwen k bezwen plezi a, mwen k pou ba l yon pòz. Mesye prepare w mesye, prepare w. Enben kòman w ap fè, w ap retire kilòt la? Si e pa, bon m retire kilòt la mesye. Ki kilòt w ap retire? Kilòt pa m nan mesye. Oh men mesye mwen madanm ou m ye. Enben si w pa retire kilòt la kòman w fè? Ebyen mesye, m ap ba w, sa ka rive. Men w pa ka di pou retire kilòt mwen, madanm ou m ye. Prepare w pou pran bakchat ou mesye, kanpe tande. Enben fò w retire kilòt la pou m bakchat la cheri, kòman w pral ban mwen la? Ebyen w ap degaje w pou w pran l, mwen m ap ba w. W ap pase kilòt la pou m? Oh sa se ou konn kòman w pral pran l. Jezi! No, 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 no. Sa ye la? Kyèt mesye, gade sa.